Ou konnen lè w ap kouri, se pye w ki pral pran anpil chay lan. So fò w byen detire pye w. Fò w byen, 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 byen detire pye w. Ou wè lè w fè sa la, se nan mitan janm ou la w ap santi l. Oh, woy. Sa tèlman santi byen. Epi, ou pa menm bezwen fè spò non pou detire. Ou ka just fè l pou sante w. Ou pa menm bezwen ap fè spò. Oh! Wè, sa tèlman fè m byen. Se poutèt sa ou konn wè moun ale lan spa, yo fè bagay pou pran swen kò yo. Lè m t ap fè spò lòt jou live sou TikTok, on moun te di gade ti pye chèch Salomon. Poukisa se anlè sèlman li travay, poukisa l pa travay pye l? M ap travay pye m tou wi cheri, men ou konnen fò w fè on bagay alafwa. M pa ka travay bra m avèk pye m tou. So, wi, lè w kouri, ou travay ti pye chèch ou yo pou yo vin pi fò. Oh, m te dwe mete gan wi. Men kòm m p ap manje, pa gen pwoblèm. Oh, kyèt. Ou wè, m fè 10 segonn sèlman, kò m fè m mal deja. Li di gade pye Salomon ki pye sèch. Yo sa tèlman fè m ri, kisa m te fè? Deja fè sa, ban m detire. Ok, pati sa, se pou do. Anba do, w ap detire do. Oh, yeah. Ou wè sa m aprann la? Lè m ap detire, m pa anvi pale. So, ide ou te bay lan pou detire epi mete vwa sou videyo an, m ap fè sa pwochèn fwa. So, m ap ba yo on videyo live, epi on videyo lè m pale. Nou wè sakrifis mwen fè pou ou? Guys, tout moun panse bagay fèt rapid. On jou on moun gra, epi ou wè demen yo poste yo gen gwo bibit, yo anfòm. Men sa moun yo pa wè, se moun nan fè 6 mwa, li fè on ane, 2 ane, l ap travay, li ale lan gym, l ap kraze kò l. So, lè w wè on nèg ki ap parèt avèk gwo bibit, se pa paske li just priye epi li leve konsa. Sa se travay moun yo pa montre w. Ou wè sa m ap fè a? Sa se travay lan. Men si w pa gen pasyans pou fè bagay lan lan prensip, pou fè bagay lan byen, ou p ap janm rive kote w ye. Se konkou ou kòmanse yon biznis. Ou ka vann yon ti kras lè w kòmanse, ou gen yon ti kras kliyan, epi w kontinye fè travay ou, epi w vin pi gwo. So, fòk ou pran swen tèt ou. Èske gen dlo la? Wi, gen dlo la. Ok. Ou wè, jodi an fè lapli, m te ka di, ah, m pa pral fè spò jodi an, gen lapli. Non, fòk ou fè l. Wouyy. Ankò, se la m ap detire janm mwen. Ou konn kisa m renmen de videyo? Videyo se konkou on achiv. Ou wè kote w kòmanse. Nan videyo sa, tout moun ap griyen dan yo, y ap di, m pa konn kisa Salomon ap fè, apa Salomon atè, l ap kouche atè, dadadadada. Ou wè tout kòmantè sa yo, m ap screen record yo, pou lè m byen anfòm, m pral reposte yo nan videyo an tou. M ap li yo tout. Wè. Deberías sentar. Creo que te sentirás mejor.